m wè yon viktwa Real Madrid bò kote pa m. Paske 1, Atletico ap deplase vin nan Bernabeu an, 2, Real Madrid pa vle Barça gen 7 pwen anplis li. Si Real Madrid pèdi match sa, se kòmsi l di adye avèk chanpyona. Chanpyona ki di donk, li vin bay Barcelone e chan lib lan. Paske pou chanpyona toujou ret an vi, Real Madrid pral dèyè fè viktwa sa sou Atletico Madrid Remy. Trè byen, trè byen. E Vinicius, le tranchant Vinicius, e l ap la pou apòte kèlke choz, pou apòte sa l toujou pote a pou Real Madrid. Tout à fait. Donk, Arbeloa gen tès sa devan l ankò yon fwa pou li genyen Atletico Madrid pou li rapwoche plis de Barcelona. Fanatik, pwonostik pa m, se m bay Real yon lejè avantaj sou Atletico, yon bagatèl de 55 45. 55 45. Wi, sa se avi pa m, fanatik. Ok, Jameson. Mèsi, mwen menm fanatik, m pa kanpe bò kot Jameson, mwen menm plis mete l 50 50 paske ekip yo pral goumen anpil e sitou Atletico e ki genyen yon elan ofansif ki m ta ka di ki pral peze anpil sou defans Real Madrid la e mwen mete l 50 50.